Mwen felisite tout moun ki toujou ap aprann teknoloji ansanm avè m. Jodi a, mwen deside rekonpanse nou. De ce fait, sa se yon konkou. Wè, se yon konkou sou teknoloji. Kote ke moun ki genyen an, l ap jwenn 250 dola. 250 dola. Moun ki chanpyon an. Si ke w ta renmen enskri nan konkou sa, kisa w pral fè? Pou w ka rive enskri nan konkou sa, ou prale sou TikTok. Premye bagay w ap fè, w ap enskri. Dezyèm bagay lan, w ap voye yon mesaj kote w mete non w, prenon w, peyi ke w ap viv, epi tou laj ou. Nivo detid ou tou, pa bliye sa. Ou tande? Non, prenon, peyi ke w ap viv, laj ou, nivo detid ou. Ou wè la, sa se envitasyon m pou nou, pou konkou sa. Se fason sa sèlman m ka rive rekonpanse nou paske nou aprann ansanm avè m anpil, anpil, anpil. E sesi, kòman ke ou pral patisipe nan konkou sa? Nan konkou sa gen yon liv espesyal ke m prepare pou ou nan teknoloji. M ap ba w liv sa, e sesi w ap itilize l. Se ladan l tout kesyon yo ap sòti. M pral bay tout detay nèt pou ka konn kijan pou patisipe. Ou anvi patisipe, pa bliye sa. Ou prale sou TikTok, w ap bay non w, prenon w, laj ou, nan ki peyi ke w ap viv. W ap patisipe nan konkou sa, w ap konn kritè yo, m ap pale ansanm avè w, men se sou TikTok ke ou pral enskri pou ka rive patisipe, pou ka genyen prim sa. Ok, m ap tann nou tout vin patisipe ansanm avè m, e sesi, e sesi. E fè sa kounya, se jis al enskri kounya pou ka rive patisipe.